Ariel Henry sa li se yon lisifè kòman? Pou Ariel nan 10 depatman li pa gen yon moun menm ki kanpe ak Ariel pou Ariel pa pè li kanpe sou pouvwa sa toujou? E kisa Ariel vle fè ak peyi sa menm? Mwen m poko janm sezi konsa, m poko janm wè yon bagay konsa. Peyi a leve tout antye. Pa gen yonn menm ki pou ou, pa gon moun ki pou ou. Polisye yo sèlman k ap fè sanblan y ap demoutre yo pou ou paske ou peye yon ti kòb ki fè yo leve ap kont pèp la, men e pa paske yo wè ou menm se yonn k ap byen travay. Epi pou w gen kè pou chita sou palè sa toujou, ou pa vle ale? Ariel, si se yon dyab an pèsòn ou ye, di sa w ye a klè, paske tout moun gentan wè w pa moun. Si w te moun, kè w t ap touche w, ou t ap tande kri pèp la. E w t ap bay peyi a chans pou l libere, pou pèp la li menm chwazi mete moun yo vle. Fò w aprann tande lè yo di yo pa bezwen w. Ou bay depi monchè, antanke yon chèf, fò de ke w gen figi, fò w gen nen, fò w aprann respekte lè pèp di yo pa vle w. Paske se si w te wè te gen yon pati pèp ki te kanpe pou ou, ou te ka di w ap fè sanblan, w ap rete sou palè a toujou. Bon, ou pa gen yon moun ki pou ou menm. Lè w ap gade nan kòmantè kote ou t ap fè live, pa gen yon kòmantè m jwenn ki pozitiv menm, ki sanble ke yon moun pou ou menm. Se vye kòmantè sal, kòmantè ki pa reprezantab ditou, se li moun yo ap fè anba live ou. Sa fè lè m ap imajine, ou pa gen yon moun, m pa bezwen di ou pa gen yon ka moun ki avè w, ou pa gen menm. Moun ki avè w se sèl nèg k ap piye, k ap piye, k ap souse pèp la, ki menm jan avè w, ki met tèt ansanm. Se sèl moun sa yo gen avè w, ki kanpe avè w Ariel, ou pa gen moun. Eseye lage pye w, retire w anndan peyi a, bay pèp la libète yo. Se vle pèp la pa vle sistèm peze souse sa, sistèm ki kraze peyi a, k ap anrichi tèt yo sèlman, men yo p ap fè peyi vrèman, yo pa panse a nasyon an, yo pa panse pou Ayiti viv, vin yon peyi tankou tout lòt peyi. Tout gouvènman k pase se pran pati pa yo ale. Se revandike pèp la revandike, yo about, yo bouke avè nou kounye a, lage pye nou. E si w pa lage pye w, ou pa bezwen konnen w ap ka rete sou pouvwa a, paske pèp la ap mache pran w. Se chans pèp la p ap ba w menm pou w viv nan pouvwa ankò. E nou menm sistèm lan, ou pa bezwen konnen w ap pral pase anba, ni fè reyinyon ak lòt akolit ou ki pral pran plas ou. Yo pa bezwen sistèm nou an menm. Kòlonn ti granmoun oubyen kòlonn ti visye k met ansanm k ap kraze peyi a, k ap manje lajan pèp la, ki pa janm regle anyen pou jenès la, yo pa vle nou ankò. Mete nou deyò nan peyi a. Bay peyi a libète. Bay jenès la chans. Kounye a pou yo fè avni yo, pou yo chwazi, pou yo chwazi jenès parèy yo ki pou gouvène peyi a. Nou pa bezwen ansyen ti granmoun yo, paske ansyen ti granmoun yo, sa yo mete anndan peyi a, se bandi, se zam, kidnapin, epi kraze peyi a, pousyè. Se sèl sa yo mete anndan peyi a. Se pran tout richès peyi a al anrichi lòt gran peyi, al fè byen lòt kote. Pran sa ki Ayiti al bati yo nan lòt peyi. Epi pou nou kite pèp la nan grangou, nan mizè, fè pèp la pa ka dòmi, bandi ap kidnape yo lajounen kòm lanwit. Se sèl krim k ap fèt. Ariel, lage pye w, retire w anndan palè a, anndan peyi a. E vle pa vle ou prale. Ou mèt t ap fè sa pou fè a, pèp la ap mache pran w kanmenm. Paske y ap jwenn ou. Y ap jwenn ou. Ki kote ou ka kache pou pèp la pa jwenn ou? Monchè, aprann fè respè w menn. Si w pa vle pou pèp la fè plis dega sou ou, oubyen pou pa vle yo mache pran ou jan yo te fè nan 2004 la, pou se pa ou y ay fè w menm jan an, se gentan retire kò w pli vit ke posib la. Paske pèp la pa pral sèvi avèk nou ankò, nou menm gouvènman ansyen yo. Zye pèp la ouvè, jan prezidan Jovenel te di a, zye pèp la ouvè kounye a. Yo tout vin raple yo. E menm polisye yo wè k ap fè sanblan ki avè w, zye yo ouvè. Yo vin wè se kraze n ap kraze, brize, nou p ap regle anyen k serye pou peyi a vre, se vòlè n ap vòlè. Mete nou deyò anndan peyi a. Nou fin fè kont nou, kite ti rès la pou gouvènman jenès la k pral ranplase a. Pou l ka mete peyi a deyò, pou l ka fè peyi a gen yon lòt figi. Dyaspora, nou menm dyaspora, nou pran twòp imilyasyon nan lòt peyi. Akoz de sa nou menm ansyen gad yo n ap fè anndan peyi a, pran pòz se chèf nou ye. Poutan, se vòlè, se kraze, brize, se bandi n ap kreye nan peyi a. Epi pa gen okenn lòt aktivite pou jenès la jwenn pou yo travay. Se sèlman piye n ap piye. Rale kò nou anndan peyi a, bay peyi a chans. Nou pa bezwen ansyen gouvènman yo ankò menm. Nou pa bezwen moun ki te la deja yo menm. Nou pa bezwen moun sa yo. Se pati lajenès nou vle k pou dirije peyi a kounye a. Pou yo ka bay peyi a lòt figi, paske se jenès kounye a yo ki eklere, ki mache oubyen ki wè kòman peyi fèt. Nou vle fè l menm, nou vle fè peyi menm jan kon tout lòt peyi yo. Nou pa vle sistèm ti granmoun sa k pa eklere, ki pa konn jan yo mennen yon peyi. Yo wè peyi lè l mache ay lòt kote, men peyi pa yo, se tankou se bèt k ap viv ladan l, ki pa gen yon sosyete moun ki ladan l, se sèl bèt. Se nou menm ti granmoun yo k fè peyi a sa. Mete nou deyò. Se jenès kounye a ki pral dirije. E si w pa mete kò w deyò, nou menm gouvènman k ap kraze pèp la, menm Bondye pral aji sou nou o non de Jezi pou l kraze nou, pou l fè fineray nou, pou peyi a ka jwenn libète l. Ayiti p ap peri.